Hello guys, byenvni sou chanèl la. Jodi a m pote yon nouvo videyo pou nou kote m pral pale nou de top 10 catchè ki pi rich nan mond lan. Posede anpil kòb pou byen fonksyone se rèv tout moun. Genyen ki deja akonpli rèv yo, men genyen ki pako menm kòmanse. Kidonk, gen moun ki gen anpil kòb nan mond lan e konsa tou genyen ki pa gen yon goud. Pami tout moun ki pi rich nan mond lan, jodi a m pote pou nou top 10 catchè ki pi rich nan mond lan. 10 catchè ki pi rich nan mond lan, m ap envite n gade videyo a jiska lafen pou n ka konn tout bagay. Randy Orton, vrè non li se Randall Keith Orton, li fèt premye avril 1980, li se yon catchè e aktè ameriken. Li 4 fwa chanpyon dimond pwa lou e 9 chanpyona. Li klase an dizyèm pozisyon avèk yon valè de 11 milyon dola. Batista, li fèt 18 janvye 1969, vrè non li se David Michael Batista, li se yon aktè e catchè ameriken. Karyè pwofesyonèl li te kòmanse 30 oktòb 1999 pou rive 7 avril 2019. Li gen yon palmarès ki pa mal ditou, li 4 fwa chanpyon dimond pwa lou e 2 chanpyona, avèk anpil lòt tit li pran an ekip. E li se nevyèm catchè ki pi rich nan mond lan avèk yon valè de 13 milyon dola. Undertaker, vrè non li se Mark William Calaway, li fèt 24 mas 1965, li se yon catchè ameriken, karyè pwofesyonèl li te kòmanse 1984 e li aktyèlman ap travay nan WWE. Nan palmarès li gen 4 chanpyona e li 3 fwa chanpyon dimond pwa lou avèk anpil lòt tit li pran an ekip e li se uityèm catchè pwofesyonèl ki pi rich nan mond lan avèk yon valè de 17 milyon dola. Big Show, li 2 fwa chanpyon dimond pwa lou e 2 fwa chanpyon WWE. Vrè non li se Paul White. Li fèt 8 fevriye 1972. Li se yon catchè ameriken. Karyè pwofesyonèl li te kòmanse 16 jiyè 1994. Li aktyèlman ap travay nan WWE. Li se setyèm catchè ki pi rich nan mond lan avèk yon valè de 20 milyon dola. Brock Lesnar, li fèt 12 jiyè 1977, vrè non li se Brock Edward Lesnar. Nasyonalite li se ameriken e kanadyen. Karyè pwofesyonèl li te kòmanse an 2000. Li chanpyon dimond pwa lou yon fwa deja e li aktyèlman ap travay nan WWE. Li se sizyèm catchè ki pi rich nan mond lan avèk yon valè de 22 milyon dola. Hulk Hogan, vrè non li se Terry Gene Bollea, li fèt 11 out 1953, li se yon catchè, aktè e mizisyen ameriken. Karyè pwofesyonèl li te kòmanse 1977 pou rive 2012. Li chanpyon dimond pwa lou 12 fwa deja e li aktyèlman ap travay nan WWE antanke anbasadè e li se senkyèm catchè ki pi rich nan mond lan avèk yon valè de 25 milyon dola. Steve. Kevin James Anderson. Li fèt le 18 desanm 1964. Li se yon katchè, aktè e pwodiktè ameriken. Li te kòmanse karyè pwofesyonèl li 1996 pou rive 2003. Li chanpyon 6 fwa chanpyona WWE e 2 fwa entènasyonal. Li se katriyèm katchè ki pi rich nan mond lan avèk yon valè de 30 milyon dola. Triple H. Vrè non li se Paul Michael Levesque. Li fèt 27 jiyè 1969. Li se yon katchè ameriken. Karyè pwofesyonèl li te kòmanse 24 mas 1992. Li chanpyon 25 fwa deja pandan karyè li, 9 chanpyona WWE, e li 5 fwa chanpyon dimond pwa lou, e li chanpyon 11 fwa an ekip. Li aktyèlman ap travay nan WWE. Li se twazyèm katchè ki pi rich nan mond lan avèk yon valè de 40 milyon dola. John Cena. Vrè non li se John Felix Anthony Cena. Li fèt 23 avril 1977. Li se yon katchè e aktè ameriken. Karyè pwofesyonèl li te kòmanse an 1999. Li 13 fwa chanpyon WWE e 3 fwa chanpyon dimond pwa lou e li 5 fwa chanpyon Dèzetazini avèk anpil lòt tit li pran an ekip. E li se dezyèm katchè ki pi rich nan mond lan avèk yon valè de 55 milyon dola. Rock, vrè non l se Dwayne Douglas Johnson, li fèt 2 me 1972. Nasyonalite li se amerikano-kanadyen. Li se yon aktè e katchè. Li 8 fwa chanpyon WWE e 2 fwa chanpyon dimond pwa lou. An 2016 e 2019, li se te aktè ki pi mye peye o mond e li se premye katchè ki pi rich nan mond lan avèk yon valè de 350 milyon dola. Pa bliye bay videyo a yon like e si se pou premye fwa ou pase sou chanèl la, pa neglije abòne ak chanèl la epi peze ti klòch de notifikasyon an, se youn nan meyè fason poun pa rate youn nan videyo map gen poum poste sou chanèl la. Se te top 10 catchè ki pi rich pou ane 2020 an m te pote pou nou. Pa bliye kòmante e pataje videyo a pou plis moun ka wè l. Ebyen m ale, n ap kwaze pou yon lòt videyo sou menm chanèl la. Anpil love ak anpil respè pou chak grenn nan nou.